Jodi a, m ale nan yon evènman ke yo te envite m pou Supercar Saturdays, ki fèt chak dezyèm samdi nan mwa, nenpòt mwa ke li ye a. Mesye, lè w ap gade, ou ta dwe motive chak jou Bondye mete pou fè ekstrèm bagay ke ou dwe fè pou kapab reyalize siksè. Li posib pou fè siksè. Mwen rive, mwen pale avèk chak grenn moun ki genyen yon machin anndan la. Yo tout ap di m yon sèl bagay. Yo fè biznis online, yo fè biznis online, yo fè biznis online, yo fè biznis online. Ou menm ou plenyen, ou kòmanse, ou pa kontinye. Oubyen ou pa believe, ou pap kòmanse. Oubyen ou pa believe ke l posib paske ou konnen yon moun ki te eseye. E poutan posiblite yo la, yo tout la, yo egziste. Tout sa ou wè kòm yon risk, li se yon opòtinite pou yon lòt moun. Tout opòtinite se yon risk pou ou. Gen machin pou 1 milya dola nan evènman sa anndan an. Genyen machin pou 1 milya dola, 3000 machin te anndan evènman sa, enkli pa m nan. Premye machin jòn ke ou te gade a se pa m nan. 300 mil dola, majorite machin sa yo kòmanse a 300 mil dola, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon dola anndan la. Sa vle di posiblite yo la. Nou pa vle. Nou pa vle travay. Wi m gon biznis, wi ou gon biznis, ou pa vle fè anyen pou biznis lan. Ou chita ou pa fè maketing, ou pa fè etid anplis pou kapab chache fason pou kapab fè biznis ou grandi, w ap plenyen de li. Oubyen ou chita ou pa janm kòmanse, w ap plenyen, w ap kriye, rele, o difikilte, se sa k fè w pa kòmanse. Epoutan, pandan w pa kòmanse gen lòt moun k ap anrichi tèt yo. Gen lòt moun k ap byen viv avèk menm sa ke ou menm ou te dwe fè a. Kisa k pase w menm? Kisa k anpeche w menm? Ou pa kapab wè se mantalite a k anpeche w, ou pa kapab wè se mindset la k anpeche w, ou pa kapab wè se sèvo w ki anpeche w. Ou se pwòp prizonye tèt ou.